Byen, nou salye tout zanmi ki sou YouTube yo, tout zanmi yo endistenkteman. Nou pa vle fè videyo YouTube yo twò twò long. Se pou sèt rezon ke nou chwazi ke videyo vini pi kout. Byen, nou salye tout zanmi endistenkteman e nou salye prezans Sentespri Bondye nan lavi ou a. Semèn nan nou te pwomèt pou nou te pale de moun k ap fè rèv k ap bliye yo. Alò nou te kòmanse avèk sijè a konsa, se te moun k ap fè rèv k ap bliye yo. Men mentenan, nou te non sèlman soti nan moun k ap fè rèv k ap bliye yo, e kisa ou dwe fè pou te bliye, pou moun k ap bliye rèv yo, kisa yon moun k ap bliye rèv li, kisa l dwe fè pou l pa bliye rèv li. Yè swa nou te pale de sa. Answit, jodi a, n ap pale de moun k ap fè move rèv yo. Mentenan, si gen move rèv, se paske te gen bon rèv. Depi avanyè nou te di sa nan youn nan fòmasyon nou t ap fè yo. Sa k fè move rèv pran nesans, se paske te gen bon rèv. Mentenan, si move rèv yo soti nan bon rèv yo, se paske, jan nou te di avanyè nan fòmasyon nou t ap fè a, gen 3 rèv Satan souvan ap veye sou lavi nenpòt moun. 3 rèv Satan souvan ap veye. Avèk 3 rèv sa yo, Satan fè resòti move rèv la. Gen 3 rèv, jan nou te di avanyè, gen 3 rèv Satan souvan ap veye. Avèk 3 rèv sa yo, gwoup WhatsApp la, mikwo yo ouvè silvouplè sou gwoup WhatsApp la. 3 rèv Satan souvan ap veye. Alèd de 3 rèv sa yo, move rèv pran nesans. Mentenan, move rèv se yon bagay ke mwen menm avè w nou pa t ap renmen, men se li. Kounye a, ki kote move rèv soti? Ki kote move rèv soti? Nou di move rèv soti egzakteman, se paske lòske nan 3 rèv Satan toujou ap veye yo, nou te pale de yo avanyè, anndan 3 rèv sa yo, Satan, chak lè l pran youn nan rèv sa yo, li pouse w yon lòt ki pa bon, yo rele l move rèv. Nou tande kote move rèv pran nesans, kote move rèv soti? Move rèv soti egalman, se chak lè Satan pran youn nan rèv mwen te di w nan lòt videyo, nan lòt fòmasyon avanyè la. Chak lè Satan pran youn nan rèv sa yo, li menm li ba w yon lòt. Prensip la, pòch ou pa gen dwa ret vid. Prensip la, mwen pa ka vid, ou pa ka vid. Satan konnen olye pou l kite w vid, lè l pran yon rèv ki bon nan men w, li pouse w yon pa bon. Sa ka rive, ou gen rèv ki bon an menm, men ou fouk, Satan pouse w yon pa bon, mikwo sou gwoup WhatsApp yo silvouplè. Sa ka rive, ou gen rèv ki bon an, epi Satan ba w yon rèv ki pa bon. Konsa tou, ou ka fè rèv ki bon an, ou bliye l, sa vle di Satan vòlè l, epi li ba w youn ki pa bon. Sa vle di, pou nou rive sou rèv, sou move rèv la, se paske nou soti nan bon rèv la. Lòske Satan pran bon rèv la, li ba nou vye rèv la. Mentenan, si se konsa sa ye, sètadi move rèv yo soti bò kote ènmi an. Move rèv yo soti bò kote ènmi an. Se menm sa nou t ap di yè swa, nan Jan 10, vèsè 10, Satan, ledyab, lòske l debake lakay ou, li debake sèlman pou l dewobe, pou l fè bagay ki mal, pou li pote bagay ki mal. E tandiske nan Jan 10, vèsè 10 a, si m pa twonpe, w ap wè, Jezi vini pou l pote lavi. Jezi se lavi. Le chemen, la verite e la vi. Jezi se le chemen, la verite e la vi. Kisa Satan fè? Satan sèlman vini li menm pou l dewobe, pou l vòlè, pou l egòje w, pou l etenn ou, pou l atenn ou, pou l fini avè w. Fini avè w. Sa vle di, si Jezi vini pou l pote lavi pou ou, lavi an abondans, la pwosperite, etsetera, Satan vini li menm pou l pote lamò. Nan Jan 10, vèsè 10 b, si m pa twonpe. Satan vini pou l pote lamò. Jezi vini pou l pote lavi, Satan vini pou l pote lamò. Mentenan, move rèv yo kòmanse pran nesans. Mikwo sou gwoup WhatsApp yo, silvouplè. Kounye a, si move rèv yo, se apati de la yo pran nesans, kounye a, kisa yon kretyen dwe fè pou l kapab sirmoute oubyen sirpase move rèv yo? Lòske w sirpase move rèv oubyen w sirmoute move rèv yo, sètadi menm si ou fè yon move rèv, move rèv la pa ka atenn ou. Ezayi 53, vèsè 2. Si tu traverses les eaux, dlo a pa ka desann avè w, menm si w ap travèse l. Ils ne te submergeront point. La flamme ne t'enflammera pas. Paske, ou kapab ap travèse yon moman difisil. Men moman difisil la, Dye di, mwen pa ba l aksè sou ou. Mwen pa ba l aksè sou ou. Sa k fè l pa gen aksè sou ou? E sa k fè nan Sòm 34, vèsè 7, vèsè 8, w ap wè Labib di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Sa vle di, danje yo, se vre ap genyen yo, men danje yo, yo pa ka vini pou yo atenn nou e pou yo atenn nou tout bon vre. Nou di premyèman, sa k fè gen move rèv, se paske te gen bon rèv. Sa vle di move rèv yo, yo soti nan bon rèv nou te konn fè yo, men pa neglijans, Satan vòlè bon rèv yo, epi li ba nou move rèv yo, pa neglijans. Nou kapab al gade, pa egzanp, ki bò nou ta gade premyèman? Paske nou gen anpil pasaj, nou gen anpil pasaj, bon mwen, ki bò nou ta gade premyèman? Ann al gade premyèman, nan Sòm chapit 32, le vèsè 10. Ann al gade premyèman, Sòm 32, le vèsè 10. Premyèman. Ki sa l di? Èske gen yon moun k ap li? Pa gen moun k ap li. M ap li pou nou. Ki sa l di? Nan Sòm 32, vèsè 10, li di, Beaucoup de douleurs sont de la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Beaucoup de douleurs sont de la part des méchants. Sa vle di, tout bagay mal n ap travèse yo, yo soti bò kote ènmi an, mechan an. Poukisa? Paske nan Jan 10 vèsè 10, li di, ènmi an lè l debake, li vin vòlè, li vin ansasinen w, li vin fini avè w, li vin atenn ou, li vin met do w atè. Men rèv li. E sa k fè Labib di, nan Sòm 32 vèsè 10, Labib di, beaucoup de douleurs sont de la part des méchants. Sa vle di, anpil bagay n ap travèse jodi a, n ap konfwonte jodi a, li soti bò kote ènmi an. Men gon lòt bagay pou nou ajoute. Le plus souvent par notre négligence. Majorite bagay n ap konfwonte jodi a, nan biznis nou, nan ministè nou, nan òganizasyon nou, nan tèt a tèt nou gen ak moun, majorite sa n ap sibi jodi a, yo di li soti bò kote ènmi an. Sòm 32 vèsè 10. Beaucoup de douleurs sont de la part du méchant. Majorite sa w wè n ap andire de mal sou tè a, li soti bò kote mechan yo. Pa poze kesyon kounye a. Ok. Chanèl YouTube fòmasyon an non sèlman li nan menm, depi w nan paj TikTok la, w ap tou wè chanèl YouTube, ou wè yon sèl chanèl YouTube la ki nan paj TikTok fòmasyon an. Depi w nan paj TikTok la, w ap jwenn li. Malgre m ka toujou voye non an pou ou, men depi w nan paj TikTok la, w ap jwenn li. Dakò? M pral voye non an pou ou. Vwala, n ap kontinye. Nou di, si la Bible di, beaucoup de douleurs sont de la part des méchants. Sa vle di, majorite bagay mal n ap sibi yo, se a lèd de ènmi an ki pèmèt ke n ap sibi yo. Ad Novdex Bible. Vwala. M voye non an pou ou, men li toujou nan paj TikTok fòmasyon an ke n ap anseye la. Sa vle di, men sa nou bezwen konnen. Piske yo di, move rèv m ap fè yo, soti nan bon rèv m te konn fè yo, kounye a, kretyen an bezwen bon sans kounye a. Paske Labib pale de bon sans. Kretyen an bezwen bon sans, paske Labib pale de bon sans. Mentenan, si tout sa mwen avè w n ap andire jodi a, yo soti bò kote ènmi an, kounye a mwen dwe pridan ak ènmi an. Kòman m pral pridan ak ènmi an? L ap fè m fè vye rèv, l ap fè m fè move rèv, m ap fè yon seri de rèv nan dòmi li menm bat mwen nan dòmi. Kounye a, kòman mwen dwe pridan ak ènmi an? E sa k fè, pati sa a, m pa kwè nou te ka fini l nan yon sèl jou, paske li gen anpil bagay anndan l. Premyèman, move rèv soti bò kote ènmi, atravè bon rèv nou yo li vòlè, li ba nou move a. Fò m eksplike w pati sa a. Dezyèmman, kounye a, kisa pou w fè pou w sipase, pou w simoute etap sa a? Kisa pou w fè? Labib di kisa pou w fè. M pa konnen si n ap gentan fè tout yon sèl jou. Ann ale. Premye bagay, nan Sòm 32 vèsè 10, Labib di, Beaucoup de douleurs sont de la part du méchant. Sa vle di gen anpil bagay n ap andire sou tè a, se mechan an menm ki mete nou ladan l. Men kounye a, nou dwe di par notre négligence. Poukisa? Paske Dye di, nan Sòm 91, Dye di, mwen pase, Pa, nou pa tande? Eske zanmi sou live yo pa tande? Si nou pa tande, yon lòt moun ekri pou m wè si nou pa tande. Paske tout bagay, nou gen tout volim. Yon moun, si nou pa tande, di m si nou pa tande pou m kapab konnen. Byen, si Labib di, tout sa n ap andire, dakò. Si Labib di tout sa n ap andire yo, M tande, vwala. Si Labib di tout sa n ap andire yo, yo soti bò kote mechan yo, kounye a frè Wilbè bezwen fè atansyon. Se la a, anpil moun, wi nou tande, vwala. E se la anpil moun bezwen fè atansyon kounya. Mentenan, pou m kapab sirmonte oubyen ranpòte laviktwa sou move rèv m ap fè yo, kounya touswit, Labib pale de la sanktifikasyon, kounya mwen dwe sanktifye. Paske move rèv la, yo di li soti bò kote ènmi an. Si move rèv la soti bò kote mechan yo, enben kounye a mwen dwe sanktifye. Paske yo di, la sanctification c'est se mettre à part pour le service de Dieu. Si w pa nan. An vwala. Sa vle di, si Labib di, se ènmi an k lakoz mwen ap fè modèl rèv sa yo, mwen ap soufri konsa, kounye a mentenan, Men sa m bezwen fè, mwen bezwen pridan. Kòman m ap pridan? Pridan se mache dan la sanktifikasyon. Mache dan la sanktifikasyon se se mettre à part pour le service de Dieu. Mentenan si m sanktifye, kounye a, kisa la Bible di? Si mwen sanktifye, mwen deveni yon sèvitè Bondye, yon pitit Bondye. Kounye a, la Bible di nan Zakari 2 vèsè 8, mwen vin plim je Bondye kounye a. Si ènmi an foure dwèt nan je m, li foure dwèt nan je Bondye. Kounye a, alèd de sa, ènmi an, menm si l ta vle vin bat mwen nan dòmi, mwen tou gon sekirite. Mentenan m tou gen sekirite, paske mwen fè pati kò Kris la. Se sa Jezi te di nan Jan chapit 15, si m pa twonpe, nou t ap etidye, Bondye beni w Sen Pyè, nou t ap etidye pati sa, se sa Jezi te di. Tout moun, tout branch ki rete atache avèk manman pye rezen an, branch sa a, l ap donnen, l ap pote fwi. E branch sa a tou, pase tout branch ki pa pote fwi, l ap koupe jete. Kilè ènmi an ka pile w? Kiyès ki ka di m sa? Kilè ènmi an ka pile w? Nou anseye sou sa deja. Lè ènmi an gen aksè pou l pile w. Labib di nan Ezayi 5, vèsè 5, ènmi an gen aksè pou l pile w kilè? Lòske w bay rezilta rezen si. Dye di, m kraze kloti k te pèmèt yo pa t ka jwenn ou pou yo pile w la. Kounye a, mwen pase lòd pou tout bèt nan bwa vin pile w. Lòske bèt nan bwa vin pile m, sa vle di kounye a se menm jan m t ap fè vye rèv yo. Bèt nan bwa vin pile m. Paske Dye di, li pase lòd a tout bèt nan bwa pou vin pile m, pou vin krabinen m, pou vin fè sa l vle avèk mwen. Sa vle di bèt nan bwa kounye a li gen pouvwa sou mwen. Li gen priyorite sou mwen. Ou wè kote priyorite soti? Priyorite ènmi an gen sou ou a, ou wè kote l soti? Li soti dans votre négligence. Se sa m te di talè a. Move rèv, moun k ap fè move rèv, se paske ènmi an vòlè bon rèv yo. Ènmi an ba w move a. Sa k fè sa? Li posib tou, c'est par votre négligence. Sèvitè kote w jwenn sa? La Bible dit, nan Jeremi 17 vèsè 4, la Bible dit, gen bagay Bondye ka mete nan men w, li ba ou l tout bon vre, men w pèdi l. Kòman? Par votre négligence. Èske la Bib pa di kèk bagay sou neglijans tou? Wi, nan Ezayi 48, vèsè 10, si m pa twonpe, paske nou te fè fòmasyon sa a tou, men sa pase lontan. Nan Ezayi 48, vèsè 10, la Bible dit, Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de Dieu. Maintenant, à cause de votre négligence, ènmi an ka gen aksè pou l fè w fè move rèv e menm kale w nan move rèv. Sa se Labib k ap pale. Mwen menm, m poko pale mwen menm. Sa e Labib k ap eksplike sa. Labib di, atravè tout pakou sa yo nou fè a, li ka egziste lakay ou yon pòt ouvèt. Alèd de pòt sa a, ènmi an rantre. Lòske ènmi an rantre, kounye a li pote, ki sa l pote? Jan, chapitre, ban m al gade pou ou. Nou gen anpil pasaj pou nou ta li jodi a, mwen pa konnen si n ap gen chans li tout, men m ap ba w kèk ladan yo. Ann ale. Jan. Vwala. Jan 10, vèsè 10. Li di, Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie. Sa vle di, Jezi vini pou yon rezon. E ènmi an egziste pou yon lòt rezon. Mentenan, tout moun k ap viv de sitiyasyon ou de moman, kòman n kapab di sa? De moman, de moman mal oubyen de moman move, k ap sibi, de, kòman n kapab di sa? Tout moun k ap viv de moman difisil. An nou di l konsa, tout moun k ap viv de moman difisil. Ou nan youn nan kan sa yo. Paske Jezi di, mwen vini mwen menm, afin que les brebis aient la vie. Jezi di, m vini pou pwogrese, m vini pou gen lavi, m vini pou pwogrese, m vini pou pwospere, pou pwospere. M vini lòske w leve lamen pou demon tonbe. M vini lòske pitit ou malad, menm si doktè pa wè anyen, l ap geri. Jezi di m vin pou sa mwen menm. Nan peti a, yo di, vòlè yo, yo vini pou kisa? Pou egòje, dewobe, fè sa k pa bon, atenn ou. Lè pitit la, lè w konnen maladi doktè, pandan w wè doktè di l pa wè anyen, se yon poud, se yon espedisyon yo fè konsa pou w ka pèdi pitit la. Men rèv ènmi an. Enben, move rèv soti nan tout faz sa yo. Si ènmi an, se konsa l fonksyone, ènmi an tou vini avèk move rèv la. Ki lè l ba w move rèv la? Chak lè l pran bon rèv la nan men w, epi l ba w move rèv la. Kounye a, kòman mwen kapab simonte move rèv la? Premyèman, selon sa Labib di, pou yon moun simonte move rèv la, fò w pa egal avè l. Ou tande kòman w ka simonte yon move rèv? Pou w simonte move rèv la, sa vle di pou w pi gran ke li, fò w pa egal avè l. Men sèvitè, kòman m egal a move rèv la? Sa w vle di, sa w vle di konsa? Men sa sa vle di. Lòske nou egal ak ènmi an, sa vle di se lòske ènmi an, l abiye yon jan, m abiye menm jan an tou. L ap joure nan tout savann nan, m joure tou mwen menm. L ap fè zewo tounen nèf, mwen menm tou m fè zewo tounen nèf. Ènmi an pou tèt pa l, li marye nenpòt 4 fwa, tout moun yo ap viv nèt. Li marye pou rezidans, li marye pou papye, li marye pou sa, li marye pou sa. Tout moun yo ap viv. Mwen menm tou m fè l. Tout sa ènmi an fè, mwen fè l tou. Kisa Labib di sou sa kounye a? Sa Labib di sou sa? Labib di lòske mwen fonksyone nan sans sa a, mwen menm ak ènmi an, nou se de menm moun. Se pou sèt rezon ke Labib di, kretyen yo dwe renmen lèlmi yo. Kretyen an, li dwe renmen pwochen l e li dwe renmen menm moun ki rayi l. Poukisa? Pa gon moun ki ka di m poukisa? Labib frajil. Labib mande pou m renmen ata pwòp lèlmi m. Sa k fè sa? Labib di kretyen yo dwe renmen non sèlman pwochen yo, e nou dwe renmen menm moun ki fè nou mal. Renmen moun ki fè nou mal. Sa k fè sa? Ekri l nan kòmantè a. Sa k fè sa? Poukisa Labib, Dye oblije egzije m pou m renmen lèlmi m? Lèlmi m ka touye manman m, lèlmi m ka touye papa m, lèlmi m ka vòlè afè m, lèlmi m ka rale zam li, li pete ata kawotchou machin mwen, lèlmi m ka fè nenpòtekwa. Dye mande pou m renmen lèlmi m. Sa k fè sa? Dieu est amour, wi m konnen Dieu est amour. E depi Dieu est amour, nou tout, tout, nou tout menm kòm kretyen, wi nou gen lanmou Bondye a nan anndan nou. Men la Bible di, se pou nou renmen lèlmi nou, sa pa t dwe fèt. Sa k fè sa? Di l nan kòmantè a. Ann ale rapid. Zanmi ki sou gwoup WhatsApp yo, nou kapab reponn osi. Labib di se pou m renmen lèlmi m. Sa k fè sa? Paske mwen pa t gen dwa pou m ap renmen lèlmi m. Paske yon moun ki ka detwi manman m, li, moun nan fè konplo, l fè touye manman w, e manman w mouri vre. Akoz de li. Labib di, fò m renmen l. Sa k fè sa? Ekri l rapid nan kòmantè a. Ban m yon kes, ban m yon repons nan kòmantè a pou m kapab avanse. Zanmi ki sou gwoup WhatsApp yo, si n ap pale, nou kapab ouvri mikwo nou. Se pou nou ka fè la diferans, se pou nou ka diferan. Jezi te mouri pou nou tout. Ah, vwala, sè Fedna. Wi, Jezi te mouri pou nou tout, m konnen. Men si e te pou sa, nou te ka. Valè moun Jezi mouri pou li, bon, li menm, bon, pwòp, pwòp moun ki sot nan menm branch trip avè l, li pa renmen l. Nou pa, sa, nou p ap twò kenbe l. Poukisa? Paske nou deja konn sa. Kisa nou pa konnen an? Sa nou pa konnen an, se sa, se sa langaj la vle di a. La Bible di, se pou m renmen pwochen m, se pou m renmen ata moun ki fè m mal, renmen lèlmi m. Poukisa? Jan pastè Maxo di a, paske mwen dwe diferan. Se la a, yon kretyen ki abiye kòm lemond, ki fonksyone kòm lemond, ki bay manti tankou lemond, li fè zewo tounen nèf tankou lemond, mentenan moun sa a, li pa ka fè pati kò Kris la. Paske Labib mete l aleka. Labib mete l aleka. E si nou etidye Bib la byen, n ap wè Bib la mete l aleka. Li pa ka fè pati kò Kris la. Paske Kris rejte l la. Gen moun k ap di, non sèvitè Kris, non, non, Kris rejte l. Kris di, si lemond ap joure, lemond abiye, lemond mache toutouni, lemond fè sa l vle, mwen menm tou, m ap joure, m mache toutouni, m fè sa m vle, mwen, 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 mwen menm avèk lemond, yo di nou se de menm moun. Labib di nou se de menm moun. Men si nou se de menm moun, pa gen ladiferans. Men si pa gen ladiferans, sèke m pa ka fè pati kò Kris la. Kounye a se kisa Kris di? Kisa Kris di k ap montre w ke mwen pa ka fè pati kò Kris la? Paske m pa vle pou nou di e sèvitè a k ap vin ba nou bagay la ki pa ekri. Kisa Kris di ki fè ke nou pa ka fè pati kò Kris la? Tout fonksyone tankou lemond. Lemond rayi l rayi tou. Lemond joure l joure tou. Lemond met kenbe moun sou tè pou di li, lemond kenbe moun sou kè pou di liv tè. Jiskaske di liv tè tonbe sou lestomak yo, kretyen an fè menm bagay la tou. La Bible di nou se de menm moun kounye a. Il n'y a pas la différence. Men puisqu'il n'existe pas la différence, men sa k vin pase kounye a. Kounye a, kòman nou pral fè? Paske moun sa a, la Bible, Dieu rejte l. Li pa fè pati kò Kris la. Ou mèt wè l al legliz, men daprè sa la Bible di, li pa fè pati kò Kris la. Moun sa a hors de kò Kris la. Sa k fè sa? Paske li di nan Jan 14 vèsè 15, kisa Dieu di? Sa Jezi di nan Jan 14 vèsè 15? Tout moun ki fè pati kò Kris la, fòk li renmen Kris la. Fòk li renmen Bondye, renmen Kris la. Tout moun ki fè pati kò Kris la. E mentenan, tout moun ki pa fè pati kò Kris la, kisa Labib di de sa? Jan 14, vèsè 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si ou pa, si vous ne gardez pas les commandements de Dieu, ou pa renmen Bondye. Men si ou pa renmen Bondye, paske pou w renmen Bondye, fò w gade kòmandman yo. Fò w fè sa Bondye mande pou w fè. Sa Bondye mande pou w fè. Aime ton prochain comme toi-même. Bon, vwazin nan fè 3 jou l pa moute chodyè, ou menm ou tèlman, ou menm ou pran manje, ou jete manje ou menm. Aime ton prochain comme toi-même. Sa gentan yon fot. Sa gentan yon fot. Dezyèmman, nan travay la, nèg yo, y ap vòlè anba anba, y ap revann, ou menm tou ou vòlè, ou revann. Oubyen, non sèlman ou pa vòlè, ou pa vòlè, ou revann non, bon yo vòlè, yo revann, ou byen konnen kòb vòlè, yo ba w pòsyon kòb pa w. Paske ou fè pati ekip sa a, yo ba w manje kòb pa w la tou, e w manje l, ou pran l. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Kisa ki di nan kòmandman yo? Pa vòlè. Men sèvitè m pa vòlè, se pòsyon kòb pa m yo ban m. Non, se yon kòb vòlè. Ou konnen byen, se yon bagay patwon an nèg la vòlè, li vann, li fè kòb pa l anplis. Patwon an pa konnen si l vòlè l. Li vòlè l, li vann, li ba w pòsyon pa w paske w nan ekip la tou. Ou se yon travayè tou. Kisa kòmandman an di? Sa kòmandman an di? Pa vòlè. Sa Jezi di? Si w renmen m tout bon vre, w ap gade kòmandman an. Osito ke w pa gade les commandements de Dieu, sa k vin pase? Ou hors de kò Kris la. Ou pa fè pati kò Kris la. Paske pou w fè pati kò Kris la, fò w adapte nan manman pye rezen an. Fò w adapte ladan l. E sa fè Kris di, lè Papa m vin fè netwayaj, tout branch ki pa pote fwi, ki pa donnen, Papa m ap koupe yo jete. Tout branch ki pa donnen. Kounye a, kòman branch yo pral donnen? Pou branch yo donnen, fòk branch yo atache nan manman pyebwa, se sa li di. Pou branch yo donnen, fòk yo demere nan manman pye rezen an, pou yo ka donnen. E si yo pa demere nan manman pye rezen an, branch sa yo sijè a koupe jete. Nan koupe jete, kounye a la, move rèv yo kòmanse vini. Nan koupe jete. Pase kounye a, ou pa fè pati kò Kris la. Se nòmal kounye a. Y ap bat ou nan dòmi, yo rale zam, yo tire sou ou, ou pran katouch, men w pèse, ou wè bò kòtlèt ou pèse, ou pran katouch bò tèt. Kounye a yo kòmanse bat ou nan dòmi. Non sèvitè, valè moun konnen k legliz, k ap fè vye rèv, k ap fè move rèv, y ap bat yo nan dòmi. Al gade kisa Labib di. Al gade kisa Labib di. E sa k fè m di nou, m pa kwè l ap posib pou nou ta tèmine pati sa a jodi a. Premyèman, Labib di, nan Sòm 91, èske m pa gen l la? Vwala. Bon, ann ale nan Sòm 4. Ann ale nan pati sa. Apre n ap pran Sòm 91. Vwala. Sòm 4, vèsè 8. Kisa David di? Nan Sòm 4, vèsè 8. David di, Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Sa vle di, imajine w ke sèvitè Bondye a, li di, li kouche, li kouche, li kouche, li repoze l an pè, paske Bondye ap ba l sekirite nan kabann li. Lè l kouche, Bondye ap ba l sekirite. Men kòman nan dòmi li wè yo tire sou li epi bò tèt li fè yon tou jiskaske l leve bò epòl la ap fè l mal, tout bagay sa yo? Il existe yon neglijans ke mwen menm avè w, pafwa nou konn kite yon, nou sèlman fè yon senp neglijans, epi neglijans sa a, li ale lwen avèk nou. Se sa la Bible di. Tout moun ki aplike la neglijans, gen yon malediksyon ki mache dèyè l. La Bib pale de sa. Men nou menm, kisa la Bib di? Nou pa fè ka de bagay sa yo. Nou sèlman konn yon sèl bagay. Mwen depi m te konvèti a m batize, menm si m te nan manyen afè moun, dja Bondye oblije konsidere m konsa. Non, li pa konsa. Osito ke m manyen afè moun nan, gen bagay, Bondye beni w sè Moreau, gen bagay Kris la dekonekte m ladan l. Gen bagay Kris la retire m ladan l. Paske si m ka nan manyen afè moun, ò, m ap preche moun tou pou yo pa manyen afè moun, si m ap fimen, m ap di moun pa fimen, m ap vann kleren, m ap di moun pa bwè kleren, e mwen vann kleren, la a, sa Labib di? Mwen vin yon moun k ap moke Bondye. E sa l ye wi. M ap vann pèmanant, m ap di moun pa mete l. M vann alonj, m di moun pa mete l. Bon, m vann tout plim je yo, m di moun pa met plim je, se Èzili k mete l. E pa sa? M di lè Èzili Freda k mete l, se Èzili Freda k mete l, bon mwen m vann li. Mwen menm ki vann li. E pa vre? M vann bagay pou moun nan, fè tout tip de bagay nan kò l, menm retire, retire premye fès Bondye ba li a pou l met yon lòt, epi apre sa m di l ou pa fè l, se korije w ap korije Bondye, bagay sa yo. E pa vre? Mwen k di l li. E se mwen k vann li. Sa Labib di? Labib di, Labib, pa ko poze kesyon pou nou pa pèdi kesyon yo, dakò? Labib di, mwen vin yon moun k ap moke Bondye. Ò, pèsòn pa ka moke Bondye. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Kounye a, nou kòmanse pran nan kou. E sa k fè anpil moun k ap lapriyè, yo mal pou jwenn repons priyè yo, yo gen tout kalte pwoblèm. Yo nève sou Bondye, yo ta frape Bondye, yo ta tire sou Bondye, yo ta bay Bondye kout baton. Non. Al gad sa David di. Al gade sa David di. Dans le psaume 51. Fèmen mikwo yo pou nou silvouplè, mikwo yo. David di konsa, Bondye pa janm antò. Seyè, tu es juste dans ta sentence. Tu es sans reproche dans ton jugement. Ou mèt frape m e ou k gen rezon. Pe enpòt sa w fè m, se ou k gen rezon. Tu es juste dans ta sentence. Menm si w te leve m ou frape atè w kase senti m, se ou k gen rezon. E sa David di. E se sa l ye menm. E sa l ye menm. Gen moun ki mete nan tèt yo, paske yo te fin priye, yo te fin bay priye pou yo konvèti, yo batize, yo ka fè sa yo vle nan levanjil la, apre sa, si Bondye pa fè yon bagay pou yo, yo nève, yo ta ba Bondye kou, yo ta rele Bondye nan leta, yo ta frape Bondye, yo ta arete Bondye, yo ta koupe zòrèy Bondye. Non. Non. Al gade pou wè menm nan ansyen kaye ou te genyen an, si Bondye pa gen yon randevou avè w. Al gad ladan pou wè. Al gad ladan. Nan ansyen kaye w la, gade si ou menm a Bondye, Bondye pa gen yon randevou avè w ladan l. David di Bondye p ap janm antò. Da Bondye pa antò, Bondye p ap janm antò. Kiyès ki antò? Se nou. Enben kounye a tout move rèv nou yo soti nan pati. Se sa k fè nan Sòm 32 vèsè 10, la Bible dit, beaucoup de nos douleurs sont de la part du méchant. Beaucoup de nos douleurs. Poukisa l di bokou? Li pa di tout. Sa k fè l di bokou, li pa di tout? Hein? Pa gon moun ki ka reponn? Poukisa la Bib pale, la li di m beaucoup de nos douleurs sont de la part du méchant. Li ta dwe di tout. M ta renmen yon moun reponn kesyon sa. Pase la, gon konfizyon. Gen konfizyon pou moun ki manke li yo. Beaucoup de nos douleurs sont de la part du méchant. Li ta dwe tout, men l bokou. Ki bò rès la rete? Ban m yon moun, yon moun di m kote rès la rete. Paske pa gen, se nou ki, egzakteman, egzakteman. Apa nou pran tout fado nèt nou lage sou do Bondye, Seyè ou te dwe mete m deyò, m priye w anpil, ou te dwe mete m deyò, m al sou lamontay. Non! Pafwa w al sou lamontay men il n'est pas question de sou lamontay. Il est question de ranje koze w. Bon jan w ap imilye sèvant lan la a, li boule yon dra, ou touche 4 dra. Li, li, yon blendè k boule nan men l, bon kòb ou touche pou achte nenpòt 8 blendè. Epi ou di, ou paske w priye Dye te dwe tande w? Al te dwe tande w? Enben, voye manda ba li, l ap tande w. La Bible dit beaucoup de nos douleurs. Li pa di tout, paske gen anpil se nou ki lakoz. Se nou. Se pa ni satan, ni bon, se nou. Ki bò yo soti? Nan neglijans ou, nan fonksyònman nou, nan atitid nou, nan jan nou konprann moun. Paske jeran an se machi, se baryè l ap ouvè ba machin mare w soti, li pa gen valè. Ou ka ba l grate chodyè a, ou mete sòs pwa sou graten boule a ba li. Li pa gen valè. Enben sa ka bloke yon priyè w. Sa sèlman bloke yon priyè w. Kounye a, lò paske se yon limena ou ye, ou gen tout afè w, ou rich, ou bagay, ou yon limena ou ye, sa vle di Bondye te dwe tande w paske w limena. Non. Paske se yon limena ou ye, Bondye te dwe tande w paske w limena. Non. La Bible dit beaucoup de nos douleurs. Rès yo nan men w. Madam, rès yo nan men w. Mesye, rès yo nan men w. Rès yo se yon moun ou trete mal. Ou gen yon bon zanmi, li pa trèt ou, ou trèt li. Poukisa w trèt li? Menm ou menm ou pa konn poukisa w trèt li. Enben, jan w wè w trèt li a, sa ka bloke yon priyè w. Sa ka bloke yon priyè w. E sa k fè David di, David di, ki bò nou te ye? David di, nan Sòm 4 vèsè 8, David di, je me couche et je m'endors, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Sètadi, menm si m ta fè yon move rèv, li p ap atenn mwen, paske tu me donnes la sécurité dans ma demeure. E ou menm? E ou menm kounye a? Se sa nou pa konnen. Nou rezime Bondye yon sèl jan. O, mwen menm, mwen menm jan m priye, m priye anpil, Bondye te dwe mete m deyò. E vre? Enben, l gon pwoblèm avè w si w wè l pa mete w deyò? Non! Rès doulè, rès pwoblèm yo, se nan men w yo ye. Rès yo nan men w. Beaucoup sont de la part du méchant, men rès yo nan men w. Rès yo se akoz de ou. Se ou menm menm ki lakoz rès yo. Rès yo. Se ou menm menm ki lakoz. Men piske se ou ki lakoz, gade ki bò w te frape pye w la. Al ranje sa. Gen pakèt moun tankou men kòman yo pran Bondye. Bondye se yon ti tonton, djal te di mande padon, mwen menm m ka lage kò m la flap epi apresa ma gentan mande padon, bagay. Pa gen pwoblèm non jiske la. Jiske la pa gen pwoblèm. Li te di mande padon, ou mèt mache fè sa w vle, apresa al mande padon. Pa gen pwoblèm jiske la. Men la Bib di beaucoup de nos douleurs sont de la part du méchant. Rès yo nan men w. Bon kounye a si w wè w priye, yon bal pa pati pou ou. Ènmi an genyen w. Paske, premyèman, e swat ènmi an, gen yon bèl rèv, gen yon bon rèv Bondye te ba ou. Neglijan, jan w fonksyone a Bondye, si w wè Dye kwaze ponyèt li, l ap gade ènmi an k ap vòlè rèv ou a. Dye wè, Dye pa avèg. Tout lè ènmi an ap vòlè rèv ou a, Dye wè wi. Paske rès yo nan men w. Kòman, kòman Dye wè l pa di anyen sèvitè? Bondye beni w sè Elsie. Kòman Dye wè l pa di anyen? Men sa k fè Dye wè l pa di anyen. Premyèman, jan w fonksyone avè l. La Bible parle de la négligence. Maudit soit celui qui fait avec l'œuvre, maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de Dieu. Ou fonksyone nan zafè Bondye ak neglijans. On kòb w ap bay, w ap plenyen. Ou fè la neglijans. Pa gen pwoblèm. Bondye ap, Bondye ap note. Bondye ap note. Tout sa w ap fè pou Bondye w ap plenyen. Pa gen pwoblèm non, Bondye ap note. Paske Dye li menm li p ap di w anyen. E sa k fè David di nan Sòm 51, David di, Seyè, tu es juste dans ta sentence. E pa paske w ap pire m nan, e pa paske m ap pase mizè la a atè a, pa paske m mande w jiskaprezan, paske mwen te peche, mwen fè bagay ki pa bon. E pa paske w poko padone m oubyen w poko leve, e pa padone non, l poko padone. E pa paske w poko leve m atè a, nan sann dife a, e pa paske m ap triche, m ap trennen konsa pou m di w antò. Non, se beaucoup de nos douleurs sont de la part du méchant, men rès yo nan men m. Seyè, rès yo nan men m. Sa, c'est une prière de conscience. Une prière de confession. Rès yo nan men m. Men lòm pa fè sa. Enben kounye a, tout sa yo vin bay ènmi an priyorite sou nou. Tout sa yo nèt bay ènmi an priyorite sou nou. Sa vin rann, lòske ènmi an ap vòlè tout bon bagay nou yo, Dye wè, Dye wè, Dye pa di anyen. Sèlman premye bagay Dye fè, li deklannche yo. Li ba nou yo, l ofri yo, li pote yo ba nou, nan dat pou l te pote l la. Epi w wè Dye k poze, l ap gade ènmi an k ap vòlè yo, Dye pa di anyen, Dye pa kyè. Sa k fè sa? Al gad sa Labib di. O, kòman sèvitè ènmi an, ènmi an ap vòlè l, Dye la, Dye pa di anyen. Non, Dye pa di anyen. Paske Labib di, si w fonksyone avèk Bondye, nan Bondye, pou Bondye, w ap fè travay Bondye avèk neglijans, wi, ou gen yon malè k ap mache dèyè w menm si w ap lapriyè. Ou gen yon malediksyon k ap mache dèyè w menm si w ap lapriyè. A tout priyè w la, ou gen yon malediksyon k ap swiv ou. Ou pa fè travay Bondye chak lè lide w di w, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Kounye a, Dye te gen souri sa pou l te pote ba ou. Dye pa gen pwoblèm, Dye vin a souri a. Li ba w souri w, men souri w. Enben, pandan w wè souri a nan men w lan, pandan w wè souri a nan men w lan, pou wè Dye kwaze ponyèt li, l ap gad Lisifè k ap pouse w kalòt pou l pran souri a. Gad, ban m souri a, ban m souri. Dye ap gade wi. Dye k ba w souri a wi. Epi Dye ap gade wi. Lisifè kounye a k ap souflete w pou l pran souri a. Poutan se yon souri ou t ap priye dizan de sela ou t ap mande Bondye. La Bible dit beaucoup de nos douleurs sont de la part de méchants. Men rès yo nan men w. Rès yo kisa li ye sèvitè? Neglijans mwen te fè a pou wè Dye k fè espre l ban m souri a epi men ènmi an k ap vòlè l devan m. Sèvitè kote w jwenn sa? Jeremi 17 vèsè 4 la pale de sa tou. Li pale de sa. Gen bagay Bondye ka ba ou l tout bon vre, l ba ou l. Men l ap gad ènmi an k ap vòlè l li pa kyè. Kot sa soti? Nan men w, sou do w sa soti. Sou do w. Jan w te pran Bondye a. Gen moun ki ba Bondye valè kan l nesesite Bondye a. Tankou l bloke, dyab rase al leve dèyè l, li te bezwen fè sa, li te bezwen achte kay sa a. Jan l wè a la, kòb la p ap kont, fò l ta travay 80 ane pou l achte kay la, li ta renmen Dye fè yon mirak pou li, epi l anbwase Bondye. Pa gen pwoblèm, kenbe la. Kenbe la. Men sonje Labib pa di tout doulè yo nèt pou mechan an. Labib di bokou de nos douleurs. Wi, ènmi an e paske l sou moun wi k fè l gen bokou a. Li pa t ap gen bokou non. li sou moun. Piske l sou moun, yo ba l bokou. Epi rès yo nan men w. Rès yo nan men w. Twazyèm etap la, kisa l ye? Twazyèm etap la, sèlman la volonté permissive de Dieu. Rès yo pa nan men w, men Dieu a permis. Rès yo pa nan men w non, men Dieu sèlman a permis. Dieu a permis. Il a voulu. Il a voulu. Ezayi 53, vèsè 10, si m pa twonpe m. Nou gen anpil pasaj pou nou ta pataje. Mwen m pa konn si m ap gen chans pou nou pataje tout. Vwala. Rès, nou t ap pale de twazyèm etap la. Nou te di twazyèm etap la, se lòske ou kapab fè tout afè w byen. Wi, li posib. Epi, Dieu a permis, oubyen Dieu a voulu. Sa se twazyèm etap la. La Bible di nan Esaïe 53 vèsè 10, Il a plu à l'Eternel de le briser par la souffrance, après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché. Il verra une postérité et prolongera ses jours, et l'œuvre de l'Eternel prospérera entre ses mains. Sa vle di, dans la volonté absolue de Dieu, dans la volonté permissive de Dieu, Dieu kapab pèmèt kèk bagay, jis pou bon plezi l, pa konnen. Li jis pèmèt sa, li dakò sa, l aksepte sa, li kite sa pase konsa. Sa se twazyèm etap la. Yo di premye etap la, ou antò. Dezyèm etap, premye etap la ou antò, ènmi an pran bagay yo. Ènmi an pran bagay yo paske ou antò. Ènmi an pran yo. Premye etap la se paske ènmi an sou moun, yo ba l pote premye etap la. Dezyèm etap la, yo di li nan men w. Se paske ou neglijan nan travay Bondye, etsetera oubyen nenpòt lòt bagay, epi dezyèm etap la vin tonbe sou do w. Twazyèm etap la tonbe sou do Bondye. Sa se 3 etap nan lavi ki kapab enpeche moun viv yon seri de bagay. Premyèman, se ènmi an pote fardo sa a. Menm jan avèk lè moun ap fè move rèv yo, move rèv yo, la Bible di, se movèzespri menm. Espri mond mèrdepès la, li pran bon rèv ou yo, paske nou te di gen, nou te pale de 3 rèv. 3 rèv ke ènmi an souvan veye ou pou l vòlè. Ki rèv yo ye? Premye rèv la, se lòske Dye ap pale avè ou de destine ou. Sa enterese ènmi an anpil. Anpil, anpil, anpil. Sa enterese ènmi an. Lòske Dye ap pale avè w de destine w. Dezyèm etap la, se lòske Dye ap pale avè w de pou l avize w yon bagay ki gen pou pase w. Yon lanmò, yon aksidan, yon bagay yo pral vòlè afè w, etsetera. Ou manke priye, priye plis, vòlè pral anbake sou, vòlè pral anvayi w, machin ou pral fè aksidan, etsetera. Patwon an pral revoke w. Tout sa yo. Tout sa yo. Tout sa yo. Mentenan, twazyèm nan, ki sa l ye? Se lòske mwen menm tou, mwen t ap planifye oubyen m t ap panse sou yon bagay, epi Dye santi ke m nan dout, Dye santi ke m dan lanbara, epi Dye vini dan lasware, li vin konfime m ke, ou wè sa w ap panse a ou mèt fè l wi. Egzanp, m gen dwa t ap panse pou m fè yon magazen, men m di, ou kwè si m fè yon magazen, ou kwè l ap mache? Ou kwè l ap mache? Dye ki tèlman renmen m kòm pitit li, Dye santi ke m gen volonte, Dye santi ke mwen degaje yon enèji pozitif. Dye santi ke mwen degaje yon enèji pozitif. Epi, kisa Dye fè? Dye vini nan dòmi, au profond sommeil. Dye vini, pandan m ap dòmi, nan yon rèv, Dye di, ou mèt fè magazen an wi, m avè w, ou mèt fè l. Dye di l avè m, mwen mèt fè magazen an kounya. Pase m t ap doute, m t ap di, ou kwè si m fè magazen an, ou kwè l a mache? Pase, m pa kwè si l ap mache. Dye vini nan somèy. Dye di, gen yon mikwo k ouvè sou gwoup WhatsApp la. Dye di, se Erly, mikwo se Erly a. Dye di, ou mèt fè magazen an, m avè w. Ènmi an pa vle tande bagay sa. Ou derespektan. Kòman ou pral vin fè magazen w avè m? Men talè w ap vin temwanye? Talè w ap vin di w magazen sa a, gras a Letènèl ki fè w genyen l? Non, ènmi an pa vle sa. Li pa vle. Yo di se 3 rèv sa yo, lòske w ap plede fè yo, yo pa fè ènmi an byen. C'est pour cette raison que la Bible dit, nan 1 Pyè 5, 8 a kontinye, la Bible dit, le diable se rôde autour de nous. Il se rôde autour de nous. L ap fè viwonn nou tout jounen pou l wè ki rèv, ki priyè k ap reponn, ki rèv m ap fè, kisa de bon Letènèl ap avize m. pou l vòlè l. Ki bò l vòlè l? Nan Jan 10, vèsè 10 b, sa l di? Dyab la, apre l fin veye, lè w wè l ap veye, l ap veye konsa, l ap vini, l ap vin vòlè, l ap vin pran bagay, l ap vin koupe gòje, l ap vin dewobe, l ap vin fè bagay, l ap vin atenn mwen. L ap vin atenn mwen. Voye m anba tè anvan lè, e sa l ap vin fè. Lòske l debake, e sa l ap vin fè. Enben, kounye a, si se konsa sa ye, mwen menm kòm sèvant oubyen sèvitè Bondye, mwen gen yon jan pou m ranje m. M gen yon jan pou m ranje m. Paske si nou sot pale talè a de 3 etap, yo di se jis twazyèm etap la k nan men Bondye. Premye etap la nan men Satan, dezyèm etap la nan men w, twazyèm etap la nan men Bondye. Se la volonte absoli, la volonte pèmisiv de Dye. Menm jan nan Ezayi 53 vèsè 10, Labib di, s on plezi pou Bondye, s on plezi pou Bondye. Lòske Jezi ap pase tout tray, tout soufrans yo sou kwa a, s on plezi pou Bondye. S on plezi. S on plezi. Sa vle di gen bagay ou kwè w ap travèse kòm sèvitè, s on plezi pou Bondye. Malgre w wè w sou 3 jou, ou pa ka moute chodyè non, s on plezi pou Bondye. E sa Labib di. Kounya, si mwen vin kòmanse pa fè de move rèv, premyèman, yo di move rèv la, li kapab soti nan bon rèv mwen yo ke ènmi an te vòlè epi l ban m vye a. Kounya, kòman pou m fè sètènman pou m kapab simonte move rèv la? Paske nan Ezayi 53 vèsè 2, la Bible dit, si tu traverses les eaux, ils ne te submergeront point. Ou mèt nan mitan dlo a, li pa gen aksè pou l kouvri tèt ou. Li pa kapab. Dieu di li pa kapab. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Ou mèt nan mitan flanm dife, menm si y ap di tout bagay de ou, ou p ap brile. W ap rete djanm, ou p ap brile. E sa Labib di. Kounya, si Labib di sa, epi ènmi an toujou ranpòte laviktwa sou mwen nan move rèv m ap fè yo, kounya kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Je dois être sanctifié. Poukisa? Paske la Bible dit, celui qui vous a appelé est saint. Sa k fè Satan pa ka genyen Jezi? Yon moun ban m repons. Kisa k fè Satan pa t janm ka pèmèt, pa t janm ka atenn Jezi? Yon moun ban m repons la. Hein? Satan te dwe atenn Jezi. Dans le livre de Luc, si m pa twonpe egzakteman, m pa sonje Luc konbyen, la Bible eksplike ke Satan, le diable, sa l fè? Li fè tout tan an l ap fè paviyon maske kot Jezi a. Li fè tout tan l ap fè paviyon maske kot Jezi a. Sa l ap chache? L ap chache pou l wè si l a jwenn yon pòt ouvèt. L ap chèche yon pòt ouvèt oprè de Jezi. Lè l pa jwenn, sa k fè? Sa yo di? Yo di, li pa jwenn, il s'éloigna. L ekate l. Paske l pa jwenn anyen, l ekate l. Sa k fè sa? Jezi rete, pa gon moun k ap ban m repons lan, m pa dwe di l. Jezi rete, Jezi mache. Hum? Sè Suisse di sen. Vwala. Ann ale, ban mwen, ban mwen kòm yon moun ki nan fòmasyon, ki nan fòmasyon, k ap pran bon fòmasyon. Se, se, pa di sen an pa bon non, e pa sa m di. Ban mwen, ban mwen yon lòt fason, yon lòt fason. Pase, yo di le diable, li la, li fè tout otou Jezi. Menm jan ou wè le diable, Satan le diable, il se rôde autour de nous. Il se rôde autour de nous. Li menm tou li fè menm mouvman pou Jezi tou. Men la Bible di, lorsque l pa jwenn, il s'éloigna. Il s'éloigna. L al poze, paske l pa jwenn. Sa k fè l pa jwenn? Paske Jezi mache. Wi, nan volonte Papa, m konnen wi. Nan volonte Papa. Ban m yon lòt mo, ban m yon lòt mo ankò. Se vre se nan volonte Papa. Tout, m pa di yo pa bon non, tout bon. Men m gen rès mo dèyè toujou, m gen lòt bagay dèyè toujou, ki pi kòrèk. Yo di, la Bible dit, le diable, après avoir tenté Jésus de toutes ses manières, il s'éloigna. Nan pou, nan ki kontèks li pa jwenn? Paske Jezi te, pa gen moun k ap ban m vrè mo a. M pa di sa yo pa bon non. M bezwen yon lòt mo. Ann ale rapid, m kanpe la. M kanpe la. N ap klotire pati sa pou ou lendi si Dye vle. Paske demen si Dye vle, fòmasyon se la fami. N ap klotire pati sa lendi si Dye vle. Pou wè, pou wè tout dega. Alò, non sèlman move rèv yo gon pakèt dega ladan yo ke nou poko eksplike, e move rèv yo, yo soti, yo soti yon seri de zòn ke nou dwe eksplike w, ke ou dwe konprann. Yo di, sa k fè Sat oubyen Lisifè, li pa t gen aksè oubyen li pa t gen chans atenn Jezi. E pa paske Jezi se Jezi non. E pa sa sèlman. Gen plis ke sa. Gen plis ke sa. Wi, Jezi rete nan volonte Papa l. M dakò. Gen plis. Men, gon vrè mo, gon vrè mo ki plis, ki plis anfòm, ki plis bèl, ki plis kòrèk, ou konprann? Mache nan volonte Papa l. Egzakteman. M konnen sa. Sanktifye nan lapriyè. Vwala, tout sa bon, tout bon nèt. Sanktifye, tout bon, tout bon. Dyab la pa jwe nan erè. Li pa jwe nan erè, tout bon, tout bon. Jezi te fèt anndan yon fanm ki sen. Non, se pa sa. E pa sa. Manman w, si manman w te kenbe pye Bondye tout bon vre, li te ka chwazi rete fidèl, pi, paske sou tè a, mesye w wè k ap leve lamen, demon tonbe ata nan televizyon, ata nan radyo demon ap tonbe a. E pa konsa non, yo kenbe kò yo, gen mo m pa bezwen di w se ou k pou di l. Yo kenbe kò yo. Si, bon kite yo lage kò yo pou wè si lè yo leve lamen si demon ap tonbe ankò. Enben se menm jan an tou. Manman w, se manman w ki pa vle, manman m ki pa vle. Manman nou te ka mache tou, yon jan, yon jan, yon jan, yon jan. Konprann? Li te san peche. Wi, nou konnen li te san peche. Il est au-dessus de tout. Wi, nou te konnen, nou konnen, il est au-dessus de tout. Nou konn tout sa yo. Men, se sa mwen bezwen w konnen. Gen moun ki bay Jezi oubyen Bondye pote chaj yo. O Seyè, m fache avè w, m ta voye manda ba ou, bagay. Non. Labib di, gon pakèt bagay se paske nou pa konnen yo. Se nou ki responsab. Si move rèv yo atenn nou, se nou ki responsab. E semèn lendi m pral ba w tout chemen w ap pase w ap wè se ou ki responsab. La Bible di jan sa w wè w pran yo, Jezi te pran yo tou. Sa w wè w pran yo wi. Satan le diable, il se rode autour de Jésus. Ou panse se sèl bò kote paw non. Il se rode autour de nous, il se rode autour de Jésus. E konsa. Sa vle di, sa w wè w ap pran la a sou tè a, ou di, a, m pa ka sesi, m pa ka se lòt bò, men, non. Jezi te pran l tou. Jezi te pran l tou. Bondye beni w, Sè Marie Dorcé. Paske Dieu est puissant. Kareman, Dieu est puissant. Dieu est puissant. Ban m di nou bagay sur la puissance de Dieu. Kanpe la, Sè Suze. M ap di nou bagay sur la puissance de Dieu. Di yon bagay sur la puissance de Dieu. Kilè ou konn Bondye pwisan daprè pou ou? Dieu toujou pwisan. Dieu toujou pwisan. Mwen konnen sa. Ou konnen sa. Nou tout nèt konn sa. Men daprè pou ou, kilè ou konn Bondye bon jan pwisan? Lè ou konn Bondye bon jan pwisan. M ta kite sa yo pou nou fè kòm devwa. Kilè ou konn Bondye bon jan pwisan, daprè pou ou? Paske papa l te toujou kanpe bò kote l. Bon wi, Bondye tou bò kote m wi. An ou panse si Bondye pa t kot gwo, gwo apot, gwo moun k ap fè gwo travay sa yo nan mond lan, fè pil kwazad pou yo, ou panse si Bondye pa t avè yo, dyab pa t manje yo deja? Sa e jan w wè Bondye te bò kot Jezi a l bò kote m tou, li bò kote w tou. Nenpòt lè m fè yon fay, m lage nan wout la, m pa tounen kòrèkteman, dyab ap manje m, dyab ap manje w, dyab ap manje apot yo tou, dyab ap manje pastè yo tou. Tout pwofèt ou wè k ap fè lapli e lebotan jodi a, dyab ka manje yo nenpòt lè yo panche, depi yo pa tounen chanje fizi yo depòl. Sa vle di, se pou m pwouve nou, mes chers amis, gon pakèt fado oubyen chaj ke n ap bay Bondye pote, live la manke tapote, gon pakèt fado oubyen chaj ke n ap bay Bondye pote. Dieu pa lakoz. Dieu pa lakoz, se nou. E m kwè li t ap bon pou m anseye sur la puissance de Dieu. E m pa konnen ki lè, m pa konnen. M pa konnen nenpòt lè. Nenpòt lè gen posibilite. Pa egzanp, yon moun ki kanpe li di, puisque Dieu puissant, lè ou rete nan volonte l. Vwala. Egzakteman. Lè ou rete nan volonte l. Tout sa ladan. Gen moun ki di, e gen moun ki di, Bondye pwisan, m pa t gen dwa pran nan kout poud la, m pa t gen dwa pran. Non. Pafwa, la Bible di, nan Sòm 32, vèsè 10, nou sot li a, e pa sa? Kote l, kote l? Pasaj yo tèlman anpil, tèlman anpil, bon mwen, Sòm 32, vèsè 10, nou sot li a, la Bible di, beaucoup de nos douleurs, yo sou kont ènmi an, paske misye sou moun. Li sou moun twòp. Li kat pat, yo ba l beaucoup de nos douleurs. Rès yo, kote yo ye? Nan men mwen menm avè w. E twazyèm nan, kote l ye? Dans la volonté permissive de Dieu. Ou wè jis kot Bondye tonbe? Ou menm ou panse Bondye an premye? Non. Beaucoup de nos douleurs sont de la part des méchants. Kot dezyèm nan ye? Nan men w. Kot twazyèm nan ye? Dans la volonté permissive de Dieu. Wè l? Kounye a, si Jezi tante menm jan avè m, avè w, sa k pèmèt ke Satan pa jwenn aksè pou l atenn Jezi? Sa k pèmèt sa? Paske Jezi, la Bible di nou sèlman, se vre, Jezi mennen yon vi de priyè, se vre. Men gen bagay ki depase lapriyè. Kisa k depase lapriyè? Hum? Gon bagay ki plis ke lapriyè, nou pa t janm konnen l? Pandan w wè Jezi ap mennen yn vi de priyè sur la tè, sou tout mòn, tout kote l al priye, men gon lòt bagay Jezi aplike. Bagay sa depase lapriyè. Se li apotre Pyè te pale ak medam yo. M pa sonje egzakteman nan 1 Pyè konbyen. Men se li apot Pyè te pale ak medam yo. Apot Pyè di medam yo si yo fè l, yo pa bezwen lapriyè. Yo pa bezwen pale ak mari yo. Yo mèt sèlman fè l, mari ap kòrèk. Sa vle di sa plis ke priyè. E poutan legliz yo ba nou sèlman Jezi, Dye an priyè. Yo ba nou yon Jezi rezime an priyè. Egzakteman, frè Prendijou resi jwenn li. Sa vle di, Jezi pa sèlman dan lapriyè. Jodi a ou pa wè tout moun fè sa, madanm nan, pa gen moun priye pase l. Kan l fini l ap joure mari a. O mouche sa a, o pye santi, o sesi, o se lòt bò. Kèk fanm, e gason yo tou, ou panse e sèl fi yo k konsa? Gen gason k joure madanm ni pi rèd pase vye fanm wi. Jan moun yo konn di nan langaj deyò a, pi rèd pase, jan yo konn di, yo di se fanm ki joure, enben gen gason k joure tou menm jan a fanm wi. Epi apre sa, nan dimanch maten papa, ou wè yo nan sèvis, yo pran lasèn, yo sesi, soulye yo byen klere nan pye yo. Non. Jezi pa sèlman mennen yn vi de priyè. Non. Gen bagay ki depase lapriyè. Apotre Pyè pale de sa. Jezi mennen yn vi de priyè se vre, men Jezi mache dan la sanktifikasyon. Men vrè mo a. Se pou sèt rezon lòske le dyab se rod otou de Jezi, li pa jwenn anyen. La Bible di, lòske le dyab l ale l al tante Jezi, li vire, l fè viwonn, li fè makak, li fè grimas, li pa jwenn anyen. La Bible di, il s'eloigna. Il s'eloigna. Ou panse l fini? Lè w wè l il s'eloigna, ou panse l fini? Non. An esperan. Kilè Jezi ap joure? Kilè Jezi ap fè yon zewo tounen nèf? Kilè Jezi ap fè yon lòt madanm? Oubyen, oubyen, oubyen yon madanm, yon madanm, oubyen al viv nan adiltè? Yon egzanp mwen pran. Kilè Jezi ap viv nan adiltè? Kilè Jezi ap viv nan fònikasyon? Kilè Jezi ap plede joure moun? Kilè Jezi ap trèt moun? Kilè Jezi ap leve kont bon zanmi l san l pa fè l anyen? Kilè Jezi ap tire wòch sou moun? Tire wòch vle di tripotay, lè w ap fè tripotay sou moun. Nan dòmi depi w wè moun ap tire wòch dèyè w, sa y ap pale y ap pale w mal. Kilè Jezi ap fè jan de bagay sa yo? Kilè Jezi ap trèt moun? Il se rôde autour de Jésus. Li pa jwenn anyen. Il, la Bible dit, il s'éloigna. En espérant. Kilè Jezi ap fè yon betiz? Kilè Jezi ap joure? Kounye a, osito ke Jezi joure, l antre. C'est une porte ouverte. Sa vle di, ou wè sa k une porte ouverte? Sèlman jouman. Sèlman mo, mo betiz la sèlman. C'est pour cette raison que Paul avait déclaré qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise. Kiyès? Kretyen. Ebyen la, Jezi di, si ou wè yon kretyen ap joure, li se menm moun ak payen an. E sa k fè dans le livre de, m kwè 1 Jan 2 vèsè 15 si m pa twonpe m, la Bible dit, se pou mwen avè w, mwen ak payen yo gon diferans. Gon diferans. Payen pa ka ap plenyen m ap plenyen. Payen pa ka ap kritike bagay Bondye m ap kritike bagay Bondye. Payen ap pale pastè mal m ap pale pastè mal. Non. Sa ka rive yon pastè fè yon bagay bon m pa konnen. Sa depan de li ak Bondye, afè pa l. Men mwen m regle koze m ak Bondye. Si m ka priye pou li tou, m priye pou li. Paske se yon moun Bondye rele ènmi an, Satan le diable, il se rôde autour de nous. Ènmi an ka jwe sou li, l genyen l nan feblès li. Paske nou sot pale de 3 etap ki ka fè w pèdi 3 etap. Premye etap la yo di, daprè Sòm 32 vèsè 10, si m pa twonpe m pa sa, paske tèt la pa tèlman la non, tèt la yon ti jan, tèt la gen twòp bagay l ap panse. Sa vle di, la Bible di, dyab la gen yon pati nan doulè nou yo, dyab la gen yon pati, gen bokou ladan l. Sa k fè sa paske l sou moun. Dezyèmman, dezyèm etap la nan men nou. Kondwit nou, fonksyònman nou, li nan men l, li ladan l. Dezyèm etap la ladan l. Twazyèm etap la, li dans la volonté permissive de Dieu. Dieu a voulu. Menm si w pa fè anyen, Dieu a voulu. C'est le moment de la, c'est le moment pou w viv pwosesis de brizman an. Dieu dakò l. Dieu ba l pase. Sa se twazyèm etap la. Byen, èske n ap avanse? M espere plis ke n ap tèmine lendi si Dye vle avèk sèlman pati sa a. N ap tèmine avèk pase gen kèk sekrè ladan l tou kounye a m pral pataje avè w kòman pou w rive sètènman sirmonte move rèv la. Pase kounye a si m kite w toujou nan move rèv, move rèv, wi, mwen di w tout sa yo, men kounye a m pral di w kòman pou sirmonte move rèv la. Kòman pou w anlè. Menm si move rèv la nan dòmi, yo rale 8 zam pou yo tire sou ou, tout bloke. M pral eksplike w sa. E pa konsa non. Lè w tande mwen menm tout jounen nèg ap tire sou mwen nan dòmi, pa itil anyen. Depi w rale zam nan, li pa itil anyen. Kounye a nou pral eksplike w pati sa, kòman, kòman pou w sirpase move rèv la, pou w sirmonte l. Ou pi wo ke etap sa. Ezayi 53, vèsè 2. Kòman pou, kòman pou w depase etap la. Menm si w ladan l, men l pa ka atenn ou. Menm si w ladan l, w ap mache nan dife a, de men w anlè, w ap loure Bondye nan dife a, li pa ka anflame w. Se sa la Bible di. Même si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas. Les flammes ne t'enflammera pas. E sa la Bible di. Si w ap mache nan mitan dlo, menm si w wè dlo ap fè makak, makak l ap fè. Ou pi wo. Ou pi wo. Men si m pi wo ke dlo a, kòman l bote m? M se yon gòl, m se yon gòl. Nan mitan dlo a, m se yon gòl. Sa vle di tèt mwen toujou pi wo. Men si m anba l, se nòmal la lave paske m se yon pay. Men toutotan m pi wo, la wotè m ye a non, m ka ranje, m ka goumen ak dlo a, m ka fè fòs, m ka, ou konprann? Paske m gen pwa pou sa. Kounye a pati sa a, nou pral eksplike w li, kòman w ap fè pou pi wo ke dlo a. Valè moun k ap travèse dlo, paske pwoblèm ou an, li senbolize yon dlo pou ou. Vye rèv w ap fè, y ap plede ba w kou nan dòmi, ba w kou, y ap bat ou nan dòmi, mò ap kouri dèyè w. Tout sa yo se, sa k fè sa? Fot pa w. Labib di Satan gen 90 pousan, ou gen 10 pousan. Wi, si Satan gen 90 pousan, ou menm ou gen 10 pousan, nou mete l konsa, alarigè, oubyen ou gen 9 pousan, gen 1 pousan nan men Bondye. Sa k fè l 1 pousan? Sèlman la volonté permissive de Dieu. Lòske Dye vle epi l ba w yon bagay pase. Egzanp, lavi de Jòb. Nou kanpe la. Lendi si Dye vle, lendi si Dye vle nou rete pou nou pale de 9 sin k ap pwouve w lòske w ap soti sètènman, lòske w nan yon etap, ou nan yon moman difisil, dat delivrans ou rive, e gen plis ke 9 sin, men n ap pataje 9 sin avè w toujou, k ap di w, depi w wè sin sa yo vin lakay ou, menm si w wè tout moun ap imilye w, fè kò w kalm, pa plenyen, pa di anyen, dat delivrans ou rive. Penenpòt ou fè 6 mwa w poko wè anyen, di Bondye mèsi, dat delivrans ou rive. Atravè sin nou pral pataje avèk ou, depi w wè sin sa yo, sèke dat delivrans ou rive. Se yo ki pote, se yo kòmsi m ta di w ki se yon mesaje. Se sin sa yo, se yo ki mesaje k ap vin di w ke dat delivrans ou rive. Sèvitè, depi 3 mwa m wè sin nan m poko wè anyen non, men chak moun yon jan. Gen moun depi w wè l fin wè sin nan papa, depi nan demen yo kòmanse, li kòmanse delivre wi. L al dèyè travay li jwenn, tout bagay mache byen pou li, tout bagay nèt mache kòrèk pou li. Poutan gen moun ki fè 3 mwa, se sou 3 mwa tout bagay kòmanse demare pou li. Dye fonksyone jan l vle. Men 9 sin sa yo se sin k ap atravè labib nou pral pataje yo. Atravè labib nou pral pataje yo. Pa atravè mwen menm non. Sa vle di, depi w wè sin sa yo, di wi m nan wout pou m delivre. E dat delivrans mwen pre. Kounye a sèlman pa plenyen, pa di anyen, di Bondye mèsi. Answit nou pral pataje les 4 saisons des croyants. E chak moun ki nan difikilte, ki ta renmen difikilte a fini anvan lè, non. Si l nan epòk li, ou oblije ba l pase. Menm si l di, fò w ba l pase. Fò w ba l pase. Menm si w wè l met dlo nan je w, fò w ba l pase. O sèvitè, m pa t abitye viv konsa. Ou pa t abitye viv konsa? Labib di kretyen an se yon kwich. Sètadi potye ap ba l fòm. Mentenan, w ap pran fòm. Ou pa t abitye konsa? Levanjil la w ap kite ime. Paske mentnan w ap pran fòm. W ap pran fòm. Labib di kretyen se yon lò, òfèv la ap bat li pou l rann li maleyab. Ou pa t abitye konsa? Enben w konsa. Ou konsa. Ou sonje m di w mwen menm lontan, jèn ti gason, m di w lè yon moun kwaze m, si yon malerèz kwaze m, ou bon? Wi. Depi w kwaze m ou bon. Ou te grangou w ap manje. Ou bezwen fè yon ti komès, m ap ba ou l. E pa mande m mande sou Facebook pou m ba ou l non, m ba ou l. Depi w kwaze m, ou bezwen fè yon ti bagay, m ba ou l. Pase poukisa? Mwen t ap mennen yon vi. Lè m vin antre pi fon nan Bondye, m kòmanse rantre nan lekòl kay Bondye, Bondye vin ban m yon lòt vi. Bondye, se konsa l fonksyone menm. Gen fason li pran w, li pire w, li retire tout vye ma. Ou ka wè yon ma ou panse l te bon, se yon vye ma l ye. Bondye retire tout vye ma, l ap refè w. Ou ka vin pi wo ke jan w wè w te ye a. Ou ka vin pi wo ke jan w wè w te ye oparavan an. Men lè Bondye kwaze w, lè w fin batize l pran w, l ap pire w pou l jete dlo bò manman an, dlo bò papa, dlo nèg Jakmèl, dlo nèg Jeremi, dlo nèg Tigwav la, l ap jete l. Li pire l, li pire, tankou l p ap bezwen w. Li pire w pou l jete dlo nèg Gonayiv la, dlo nèg Okay la, li jete l. Aprè, l ap vin met dlo pa l. Lontan lè yon moun te kwaze w, moun nan te wè w bon bagay, enben kounye a lè yo wè w, y ap wè w toujou pi bon ankò, w ap pi bòs ankò ke jan w te bòs la. Men jodi a, lè Bondye pran w, fò l pire w, fò l pire w. L ap pire w. Tout moun ap leve kont ou, y ap pale w mal, y ap di e sa w fè w ap peye, kite yo pale. L ap pire w. E sa Labib di. Kwich la tonbe nan men potye a, l ap ba l fòm. L ap ba l fòm. Òfèv la, bat blòk lò a tonbe nan men l, l ap bat li, l ap brize l, l ap rann li maleyab pou l ka deveni yon bag, yon chèn, yon goumèt, etsetera. Se tout sa yo lòske nou pa konnen yo, nou fè anpil kòve nan levanjil la. Kounye a gen moun ki di, dya mwen men moun Gonayiv mwen ye, moun Gonayiv pa konn pase mizè sa yo, moun Gonayiv yo fèt tou byen, moun Gonayiv sesi, se egzanp mwen pran, m pa di moun Gonayiv pa pase mizè non, egzanp pase tout moun k antre nan lakay Bondye, w ap pase lekòl kay Bondye. Depi w antre lakay Bondye w ap fè klas. Sèl si w kite kay Bondye pou w pa fè klas. Dakò? Byen. Ann ale, mes chers amis, nou kanpe la paske mwen santi ke mwen gen plis sekrè mwen dwe pataje avèk nou. Sekrè sa yo, lè mwen ba nou les détails jodi a. Men semèn lendi mwen pral ba nou les secrets. Sekrè ki anndan mouvman sa m ap eksplike la, ki pral pèmèt ou ranpòte laviktwa. Lè ou wè dyab la t ap fè viwonn Jezi, li pa t jwenn anyen, ou wè l al poze l, l al veye lè Jezi ap joure yon moun, lè Jezi ap fè yon betiz la, enben menm mouvman sa a tou. Sa vle di sa w wè w ap pran jodi a, w ap plenyen an, Jezi te pran l tou. Jezi te pran l. Ou konn sa k fè Jezi pa t nan afè dwe moun bagay sa yo? Paske Jezi, li pa t, li pa t, li pa ta bezwen achte kay, li pa t bezwen achte machin, li pa yon vye bourik. Ou wè menm yon bourik li te bezwen, li di, al, ale, w ap pran yon bourik mare anba a, pran l pote l mwen. Si yo poze w kesyon, di, mèt la bezwen l. E sèlman sa k fè Jezi pa t nan afè dwe moun. Ou menm jodi a ou ka di, ah sèvitè mwen m pase plis mizè ke Jezi, pase m dwe moun, m sesi, m se lòt bò, y ap vin joure m. Kite moun nan joure, paske moun nan nan epòk li. Moun nan nan epòk li. Men, Labib di, nan 4 sezon nou pral anseye ou de yo, ou pral wè chak sezon yo, kisa yo pote, ou pral wè lè sezon pa w la rive, kòman sa pral ye. Lè sa a, sètènman w ap kriye, w ap di, ah, sètènman se Letènèl ki è Dye. An nou kanpe la, e lendi si Dye vle n ap kontinye, apre sa pou nou wè rès fòmasyon yo, 9 sin yo, pou nou wè lè 4 sezon de kwayan, kisa ankò? N ap fini a pati sa, plis n ap wè 9 sin yo, n ap wè lè 4 sezon de kwayan. M panse semèn lendi, apre sa n ap rantre nan yon revizyon global, epi nou kanpe la. Semèn k ap vini pou mwen, nou kanpe la. Apre sa, m panse pastè Merizier w ap gen la avè w si entènèt li oubyen si, e pa entènèt non, e si m di entènèt, se ke li pa gen entènèt non, gras a Dye li gen entènèt. Si, e, ond, alò si sinyal yo pa fò, ou konnen Ayiti kòman sa ye, si sinyal ba l chans, li kapab avèk ou. Apre semèn, m ap tèmine jan de fòmasyon sa yo pou ou. Nou pral pataje sekrè yo avè w, plis sin yo, plis e, sezon yo, kounye a ou pral wè chak sa w wè w ladan l nan lavi, w ap plenyen mwens kounye a. Mwen menm tou, m te konn plenyen, men kounye a m vin konprann bagay yo, m li Labib, m konprann, m plenyen mwens. M plenyen mwens, jiskaske prèske pa plenyen. Kite tout moun pale, kite Bondye fè chemen l avè w. Kite tout moun di sa yo vle, kite Bondye fè chemen l avè w. E sa Labib di. Pi devan lè w fin jwenn sekrè yo, ou pral wè sètènman ou menm tou e konsa w pral ye. Byen, mèsi. Poze kesyon, ou menm ki sou live la, ou kapab poze kesyon, ou menm ki sou gwoup WhatsApp la, ouvri mikwo, poze kesyon. Ke Bondye beni w, se te yon plezi pou nou te avè w jodi a.